d'invitation. J'invite tous les amis, les ennemis, ainsi que les inconnus pou y al like paj Kreyòl Magazine nan sou Facebook. An bon kreyòl pou y al renmen, damou paj Kreyòl Magazine nan sou Facebook. Sit la se www, yon W, de W, 3 W, creolemagazine.com pou al gade bèl videyo Konpè Bòzò and Popo pou yo. Siyen Konpè Bòzò Popo pou yo. Mezanmi, pa bliye abòne nou sou YouTube, Kreyòl Magazine. Bye bye! Bye bye les amis, les ennemis, les inconnus. Bon travay Kreyòl Magazine. M pa kache di w, m mache twòp, m p ap mache ankò. Popo pou yo, la marche ça te permettra de rester en forme, Popo pou yo. Il faut marcher, Popo pou yo. Fò mache pou gade lafòm, Bòzò. Men se 3 èdtan m pa mache ankò, Bòzò. Popo pou yo, la marche est excellent pour la santé, Popo pou yo. Konprann? C'est mieux que l'ascenseur. Mieux que l'ascenseur. Popo pou yo p ap moute, Popo pou yo p ap desann, Popo pou yo ap pran machin. Popo pou yo. Tout grann mwen, Popo pou yo, t ap mache anpil, wi. Grann mwen depi a 60 an, grann mwen ap fè 5 kilomèt pa jou. Men kounye a grann mwen gen 90 an, li tèlman mache, pa gen youn ki konn ki kote l ye. Men wi, ou bezwen menm jan avèk grann ou. Popo pou yo, sa w fè la, Popo pou yo? Kisa m fè, konpè Bòzò? Popo pou yo, pa wè sa w fè a, Popo pou yo. M pa wè sa m fè, nou tounen enteresan. M ap pale epi w ap la konn yon sèl foli pou sa m fè. Kisa w wè m fè? Popo pou yo, pa wè jete fatra atè a, Popo pou yo. M pa wè m fè fatra nan lari a. Ki fatra sa ye la? Pa wè jete fatra atè a, Popo pou yo. Kot fatra, konpè Bòzò? E sachè dlo w jete atè a? Talè, poko, poko, poko. Ke m met linèt m ka wè. Konpè Bòzò, sachè dlo a fatra a, monchè. Sachè dlo a fatra, monchè. Popo pou yo, du point de vue fatra, il existe deux types de fatra. Fatra an gwo e fatra an detay. Fatra an gwo, se tout bagay ki lakay nou, nan biznis nou, ke nou fin sèvi, nou jete nan lari a. Alòske fatra an detay, se tout ti bagay nou fin manje, nou fin bwè, nou fin souse, nou fin byen souse, ke n jete nan lari a. Alòske Popo pou yo, sachè dlo sa, se yon fatra li ye, Popo pou yo. Bon, paske se pou sa, tout moun depi a jete fatra nan lari a, ni an gwo, ni an detay. Se pa mwen menm, Popo pou yo, ki pa nan jete fatra nan lari a. An detay, se pa mwen k ap chanje peyi a. Pa mande w pou n chanje peyi, Popo pou yo. Si nan bouda w depi pase yon semèn ou pa janm ka chanje l, kounye a yo ta mande w pou vin chanje peyi, Popo pou yo, en? Yo di w pou chanje tèt ou. Paske si tout Ayisyen chanje tèt yo, peyi Dayiti ap gon lòt figi, Popo pou yo. Bon, bon, antouka, sa fè m ka jwe la paske m pa jwenn poubèl. Lè mwen jwenn yon poubèl, vant li plen rak salte, vant li pa ka pran sachè ankò. Popo pou yo pa jwenn poubèl, yo wè Popo pou yo, poubèl, Popo pou yo jete fatra nan lari. Popo pou yo, yo vin kwaze yo k ap jete fatra nan lari a. Yo san lè di w se ou menm ki fè moun ap pede mache sou fatra, vann sou fatra, achte sou fatra, manje sou fatra e menm gouye sou fatra tou wi. Yo di mwen menm, e mwen kòmanse pa S, ki fini pa S la. Oh! Granmèt! Oh Letènèl! Ban m mirak pou peyi Dayiti non. Fè m leve yon bon maten pou m wè peyi Dayiti klin, pwòp, menm jan ak tout lòt peyi. Bon pou yo, di m konbyen fwa w leve yon bon maten ou wè cheve w fèt, san se pa ou menm ki t al nan estidyo ou di mwens ki t al ba yon bwòs fè l. Alòske se ta yon sa k te pase nan tèt ou a la kòm dabitid e ta yon rat ki pase nan tèt ou. Bon, ou konn sa k pase? Twòp despektan. Mwen sa avè m, ou sa avè m twòp. Ou konn sa k pase? Ou vekse m twòp. Ou konn sa k pase? M ap pran fatra m nan atè a. Ou konn sa k pase? Gade, epi m ap fè kwa. Bravo. Wè, m fè kwa. M p ap janm mete fatra nan lari ankò. Bravo, Popo pou yo. Tan m mete fatra nan lari ankò, m ap pèdi 5 nan grenn ou, m mèt pèdi zafè. Bravo. E wè pou yo, an pasan si w pase nan lari a, ta jwenn fatra ni an gwo ni an detay, ranmase yo tande, m ap fè yo ba yo pri Nobel de la propreté. Sa m fè pou ou? Yo di se mwen SMZS la.